So, ou mèt pran savon ou vin savonnen m wi men m pa ka benyen pou kò m non. Sabrina al benyen lakay ou tande tifi. Ou vin benyen nan douch lakay mwen, ou pa gen douch lakay ou menm. Ou wè timoun, timoun oh! Tonnè kraze m mesye. Bon kote ti jèn gason sa soti li menm? M vin lakay li, m vin benyen, kounya m di l pran savon pou l savonnen m, epi l ap jèjè. Konpè ranmase savon vin savonnen m tande. M konprann ou wi Sawina, ou bezwen fè kadejak sou mwen. E kadejak ou bezwen fè sou mwen nan douch lakay mwen an, ou p ap bon. M gen nan m pase w tande ou p ap bon. He he! Tonnè pise m, tonnè krisboulet mwen. Si w te pran m nan m t ap fè yon kalòt wi ti nèg. Sa tenten an ranmase li vin di nan figi m la mesye. M ap byen fè kadejak sou li. M ta fè kadejak sou ou pa t ap byen kontan. E pa kontan pou ta kontan ti mawozo. Non men nou debòde men. Sabrina pa anmède m tande. Ou gen 2 zago, ou gen lakay ou, ou gen pou benyen, ou pa benyen lakay ou, ou vin nan douch lakay mwen. Fout ranmase savon ak zago pou benyen, m p ap savonnen w mwen menm. Men mezanmi Jezi Kris vin pran m non, apa lafen di mond lan rive vre. An, m nou vin savonnen ou pa konprann ki dèyè kisa m ye? Tonnè kraze m ta fou on kout pye. Men kote lameri?